Stardens Production li ye. Tande m, kenpòt erè fèt, li gen yon pil bagay pou ou. Men mwen menm, kisa m ye? Mwen menm, m pa prezante yon pil bagay pou ou? Mwen menm k ap ba w sèvis. Depi dat m ap rele w la, m sòti depi anba m ap rele w ou pa janm reponn. Cheri, sa w rele m anba, kòman m ap fè reponn? Kòman m ap fè tande tou? Enben oke, tande pitit, on zen m pote pou ou la wi. Di m non, ban m zen. Ou konnen e vye zanmi m ou ye, m pa ka kite w nan fè nwa. Ou konnen m. Mwen menm k ap sikile nan zòn nan. Ou wè tansyon m tèlman wo, m tèlman sezi. Ouh! Kiyès m wè avèk on fanm? Kiyès? Swadizan mennaj ou a. Ou pa, ou, e pa mennaj ou an t ap di, ou pa byen wè l. Men Ti Richa ap derespekte m mesye. Ti Richa, eh Ti Richa, m pa konprann sa vle di, e zòt w ap fè yo? Eh? Èske, leve atè a, leve atè a. Epi, men, bon, men Ti Richa bat mwen. Men Ti Richa bat mwen. Ti Richa vin jwenn mwen la. Men Ti Richa pran fouch mwen nan tèt. Ti Richa met fouch la kote w pran nan. Mete l kote w pran nan. Men Ti Richa ap kale, Ti Richa, mete w ajenou. Mete w ajenou mwen mwen. On lòt moun ki petèt sanble l epi tou ou wè. Oh! Kisa? Sa vle di, m di w m wè mennaj ou avèk on lòt fanm. Anben, ban m di w, ban m eksplike w byen. Ou se zanmi m, pa vre? Wi. Ou wè m renmen mennaj mwen. Ou pa ka vini nèk sot kote w soti, ou vini tou cho, tou bouke. Ou se zanmi m se vre, Jean. Ou tankou on sè pou mwen. Men se pa tout bagay. Bon m di w, admettons ke w te wè l, men menm èske m wè l? Èske m konnen se verite w ap ban mwen? Sa k pou di m se pa nan manti w ye? Jan w t ap reyaji dènyèman, pa gen anyen k di m ke se pa manti w ap ban mwen pou m kite l non. Talè, m pa bezwen kraze relasyon non. M konnen w pa renmen l wi. M konnen w pa renmen l men w pa bezwen envante sa. Mete w ajenou! Mete w ajenou ban mwen. Ey, Ti Richa, se zanmi sa yo w ap fè a ki gate w? Richa! Èske se zanmi sa yo w ap fè a ki gate w? Men, apa w lage nan rann mwen repons? M gate papa, m pa fè anyen. Pa bege sou mwen, pa bege sou mwen, pa bege sou mwen. Depi paran w ap kale w ap bege sou li e bat w ap bat li tou. Pa bege sou mwen. Mizè m ap pale, pito manman m te vin touye m li fini avè m. Pito te mouri tou olye w te lage nan vòlò. Pito te mouri pase w te lage nan vòlò. M ba w vag. Talè. M pa bezwen kraze relasyon non. M pa di sa cheri. Ou janm wè 2 moun sa yo men nan men y ap bo ou konprann y ap bo. Bo? Bo di la wi. Ou sanble moun ki pa gen bon sans. Non poko. M pa kwè m fenk gon. M pa kwè pou m fenk gon mennaj pou nan tchouboum sa pou m gentan ap tonbe. Nèg yo panse m mouri. Nèg yo panse m mouri. Men Bondye fè m gras. Mwen pa mouri. Men, leve m leve, mwen nan bouda yo. Paske m tande yo mechan, m pral montre yo kiyès ki mechan. Mon amour. Chéri, sa kap fèt? M anfòm wi manmi, anfòm? Ya, m anfòm e ou menm? Kote w ye la? Pa di m kote m ye la, ou menm ki kote w ye? M nan lari wi poukisa? Nan lari ki kote? M nan lari manmi, kisa w gen la? Sa w ap fè la? On bagay m ap jere wi. Sa w ap jere la? Ah cheri, on bagay m ap jere manmi. Pa di m ah cheri. Ban m di w m on ti kras okipe la, m ap rele w aprè. Ou okipe sa w ap fè? Baby, ah m ap lè m a rele w pou m di w kisa m ap fè manmi. Vin kote m kounya. Baby, e okipe m di w m okipe manmi. Vin kote m kounya. Ou wè si w pa vini nan 5 minit ou pa rive la, veye m avan, nou tout kite sa. Nou tou pa ansanm ankò. Eben ok. Mwen di vin kote m nan 5 minit. Kibò w ye manmi? Ou lakay ou? M lakay mwen. Ok, m ap vin kote w cheri. Eben ok. Pa gen pwoblèm. M ba w vag. Depi w ta gen malè, ou di m se pa ou k pran kòb la, m pral kouve bib mwen nan mouda moun ki pran kòb la, e moun nan l ap mouri kanmenm. M di, konpè Jera konn antre anndan, ebyen ou menm a konpè Jera, aranje nou. Moun ki antre a, e li k ap pase. Papa e moun legliz ou ye wi. Moun legliz ye chyen! Poutèt moun legliz la pou m kite moun fè m sa yo vle, kòm mwen jous anndan yon bifèt. E mwen avè w k rete anndan an, ou di men konpè Jera k pran l, m pral konn kiyès ki pran l. Ou pa konnen lè w al kouve bib la, pawòl nan bib la li gen pouvwa, li ka, mal ka rive moun nan, li ka mouri wi. Se nòmal paske sa m te mete anndan m pa t mete l pou moun nan, depi moun nan manyen l, bib la di w depi moun nan pran afè w, ou ka fè l sa w vle. Leve atè a ban mwen. Men l ap vin kote m talè. Men pa gen pwoblèm. Ban m di w yon bagay besti. Piga w al site non m non. Si w site non m, nenpòt bagay m wè m p ap vin di w non. Ou panse m te ka fè yon bagay konsa? M ta swete sa. Ebyen sa n ap fè, n ap sot deyò al tann li? Men! Hum! M pa t janm panse m t ap fè yon pitit pou l ta lage nan vòlò. Men papa, fò w bi chache anndan kay la pou w wè. Ou gen dwa retire l ou mete l yon lòt kote wi. Kote l te ye a, e mwen k retire l, pa gen pwoblèm. Depi se mwen k retire l, Bib la pral di m sa. Men pa bliye! Si Bib la pa ka ban m jistis, moun ou konnen m te ye a, m ap tounen l wi. Moun ou konnen m te ye a, m ap tounen l. Se poutèt ou m te antre nan levanjil pou dyab pa t manje w. Men jounen jodi a si w lage nan vòlò, e nan dyab pou m tounen pou Kitika ta vale w. Sa k pase w la? Kisa k gen m mande? Poukisa w pouse m konsa? Oh oh. Oh Besto. Kijan w ap vole sou mwen konsa? Eskize m Besto. Sa k pase w la? Oh, poukisa kalòt sa? M pa konprann ou. E pa bo m w ap vin bo m la? Menm ke m t ap vin bo w. Oh. Ou soumoun anpil monchè. Ou bliye e mennaj, zanmi w ye ou pran bouch mwen pou bo m sou bouch. E pa sa mwen t ap fè la? E pa soumoun sa rele non. M kontan wè w, nou te rekonsilye deja. Epi e sou bouch ou vini pou bo m e sa k pral pwouve w kontan wè m nan? Oh. Oh, enben e bon zen! Bon, Freddy, ekskize m wi si ou fè w wè m rele w pou vin la. Nòmalman, pou jan ke ou koni sou katye a, pou jan ke ou alèz ansanm avè m tou, m pa wè pou ki rezon gen yon bagay k ap pase m pa ka vin di w sa. Tankou kisa? Ou gen yon zanmi, pa vre? Wi, ou konnen sèlman Jim ki zanmi m. Fè l konfyans anpil. Gen bagay ou pa poze. Se tankou sè w Jim ye pou mwen. Sè w? Wi. Bon, finalman, m byen kontan dèske w di l se sè w. Èske w panse tou li pa gen anyen arevwa l ka fè w ditou pa? Ou wè, si se pa t mennaj zanmi m ou te ye, m t ap remèt ou kalòt la wi. Fò w ta di zanmi w nan tou, ou kwaze m, ou vini pou w pran lang avè m la a, e sa w t ap di l wi, m fout ou yon sabò. Kòmsi m tankou moun ki pa ka jwenn. Oh! M pa konprann. Kisa w pa konprann nan? Ou toujou ap pran pòz ou. Sa w panse w ye? Ou menm pou m di sa w panse w ye? An pou wè m avan kilè ou wè m la ou mande padon kounya w vin ap mande m sa m panse m ye men la zanmi w m ye wi. Ou pa nan sans mwen. Kouman m pa nan sans ou a? Ou pa nan sans mwen. Sa vle di kisa? Genlè w panse e jènjan w ye. Jènjan pou kisa? Mwen Bon mwen menm kote m jwenn ti Richa Kote m jwenn ti Richa jodi jodi sa L ap wè sa k ap pase l L ap wè sa k ap pase l Paske m twouve sa absid anpil pou mwen menm a ti Richa ap viv anndan yon kay epi pou m ap pèdi afè m. M pa gen dwa pèdi afè m. Ti Richa, jounen jodi sa, si w kite mwen menm m al kouve bib mwen dèyè w li p ap bon pou ou non. Toto Noël? Ou la? Mwen, mwen, mwen la. Kòman w santi w kounye a? A bouke jan m te ye a. Kounye a la, m kòmanse fè mye. Wi, mwen konn sa. Ou vle vire? Ou vle m ede w? M pa fatige. Wi, ede m mèsi. Oh, oh, oh! M pa di m te nan sans ou non, menm lè m pa t nan sans ou, sa sa regade w. M pa t ap janm ka nan sans ou, e depi mennaj mwen renmen m, m pa bezwen lòt fanm renmen m non mwen. Mennaj ou renmen w? Adje. Kouman, sa vle di Sweety pa renmen m? Ou wè lè m wè w la, yon pawòl wi m ap di w. Ki pawòl w ap di m? Non m p ap di w li ankò, gentan gate sanm. Ou wè pou kalòt sa w ban mwen an? M ap fè w peye sa tande. Bon, w ap fè m peye sa? Wi m ap fè w peye l. Ratchè fè moun fini. M ap fè w peye l m di. Vye recho kraze tankou w ap fè m peye l. Oh! Bon, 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 m fout anfas ou. Ou konn ki valè tan mwen menm a Jim zanmi. So m pa wè poukisa w poze m kesyon sa. Fidi, sètènman m rive nan yon espas la. Sa m pa ka pale vre ansanm avè w. Pale dwat, pale dwat, vini dwat, vini dwat. Alò, sou katye an menm, ou gen moun k ap fè konplo pou yo detwi vi w. Ou kwè se pa yon fake bagay wap banm la tout moun sou katye a konnen m. M leve avè nou bon ki pawòl sa? Kote w tande pawòl sa? Men non, men non, pa renmen l konsa. Konn kiyès ki ansanm avè w, konn kiyès ki renmen w. Ok, tout moun pap ka renmen m, men sa wap di m nan la kote ou jwenn avè l? Bon, finalman m pap ka di w kiyès. Sensèman m pap ka di w kiyès vre, men m tande soupson an de ou. Si w pa di m kiyès, kòman map fè kwè? Sèlman evite pa sòti. Kèt mesye! Jodi a la fò m vin M13. Piga M13 mete m nan pwoblèm plis pase nan pwoblèm ke m ye a la. M pa ka al chache M13. Al de yon lajan pou mwen. Se vre li fin li fin goumen se vre. M t ap pataje kòb la avè l. Pou M13 pran kòb la, li disparèt avè l m ap chache l m pa janm ka jwenn li. Piga M13 mete m nan pwoblèm avèk papa m non. M t ap ba l 400, m t ap pran m t ap m t ap pran 400. E 800 li ye. Ouch! Jodi a m genlè pa p antre nan kay sa non. Kay sa li cho pou mwen. E depi m antre ladann se dife e nan lanfè m prale. Li pap bon pou ou. Men gon lòt bagay tou wi. Ti Richard ap banm, lap banm bagay sa lontan wi. Pase tout sa m fè Ti Richard pou l al legliz li derefize. Nòtrejou, m kwaze l a yon ti nonm cheve tchang tchang ap kouri, kouri mande l kote l soti e jan m te wè yo maske yo nan kwen an. Piga sa m panse a se sa. Piga Ti Richard lage nan gong non. Paske eleman sa yo lonmen non l nan katye a anpil, anpil, anpil. Epa epa modi sa? Wap anfas bon moun cheri. Ke m mande Bondye l vini kounya m se premye moun ki sove bon bon m wap jwenn avèm. Wè mwen menm avèw nap bwè yon tas kafe anmè tande. Lanmou an k vire konsa? Ou pa wè kijan pou koze avèm? Kounya e tas kafe an m pa bwè kafe. Se byen domaj m pa bwè kafe. Lè m byen gade w, m pa t ap janm ka frekante w non. M pa t ap frekante w tou non mwen. Ou pa jan de gason m konn ap pran yo. Sou moun nan kòlèt. Epi w vin kanpe m la a? Epi w vin kanpe m la a? W ap tande sa m te di w la? Epi m pa janm gason, m pa jan de gason. Li konn, ki jan de gason konn ap frekante? Ki jan de gason konn ap frekante? Pye debachi tankou w konn frekante yon gason. Gad fè figi nonm nan k ap ranse avè m non. M pa ka ret anndan lakay mwen. Ou konnen fò m sòti. Just di m ki moun. W ap sòti lè w gen bezwen. E si w ap Moun pa sòti san bezwen. W ap ban m parabòl la. M pa konprann anyen. E si w ap leve pye w tou, gad ki kote w ap depoze l. Paske sòl la danjre. M prese. M prese. M pa di sa w ap di m yo la pa enpòtan non, men m prese. Si w wè ou gon pawòl pou di m, vini dirèk. Tout sa w ap pase chemen ki pa gen okenn rapò avèk. M pa konprann, di m bagay lan dwat. On moun di m on pawòl, di m tèl moun di m tèl bagay. Epi pou m konnen, pou m verifye si se verite. Kounye la, m ap kouri nan kou lapli, se nan rivyè m al tonbe. Rivyè bwote m l al avè m. Wi, se sa l ye. Se sa l ye, li pa lòt ke sa non. Kounye la, m sispèk papa m konnen kòb la pèdi. Kounye la, se mwen avè l k ap viv nan kay la. Li pa wè kòb la, se mwen l pral mande l. Kouman m gen dwa pou m ranse avè w menm wi, depi w pa fè wòl ou fò m radote avè w wi. Kounya, Jan de moun tankou w. Kote si m sòti avè l? Jan de moun tankou w, e sou po pwazon rat m konn wè w, m konn wè jan de moun tankou w wi. Enben, on pwazon rat m ye menm wi. Oh! Koute w pedeng pedeng. An ou pwazon rat ou ye? Wi. An e sa k fè w vin kanpe m la? M konprann ou. M konprann ou tande. Tonton Jera konn antre nan kay la tou. Si l pa wè, si l pa wè kòb la, li ka di tonton Jera t pran l. Men m pa ka fè manti sou moun. E mwen, yon malediksyon l ap ye pou mwen. Jezi. Fè m wè M13 non Jezi. L ta ban m kòb la, m ta al mete l la tou dousman. Si papa m vin la, jwenn mwen la, e touye l ap touye m wi. Prè pou kalòt sa l ban mwen an. M pral kot Swidi, m fè l peye derespektan sa l fè m nan. Wè, fo machwè a fè m mal wi. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di sou katye an, se sèl li ki zanmi w. M ap poze yon senp kesyon. Èske w konnen tou zòn nan antoure avèk gang ame? Bon, m tande sa ap pale, m pa gen prèv. Donk, m pa ka di w si se wi, si se pa, si non. Ou wè la, si m di w fè pridan, ou gen rezon pou fè pridan. Ok, dakò, m ap fè pridan. Donk, mèsi pou konsèy la. M ka ale kounya? Mèsi bokou. Paske m prese la, m oblije ale. Mwen menm Djin, m renmen nèg la pou m mouri. Kounya la menm mwen kontre avè l la, m ap fè derespektan. Antouka, pa gen pwoblèm. Wè de istwa mesye. Wè lè moun nan pa konn yon bagay. Bon, se byen malere. Vin bon bagay konsa pou ti achte moun nan se bon zanmi w li ye. Fè l konfyans. Moun k ap detwi l w ap konnen l. E pa yon bon zanmi w ki pou detwi vi w. Ebyen, lè w tonbe w ap tonbe pou de tou je w. Deyò, deyò nèt, nan san, nan san nèt. M oblije al bwase lari a pou m jwenn kòb la. M antre nan kay la, m al mete kòb la kote m te pran l. Richard! Se pou kouri m kase pye. Kouri pou wè. Se pou kouri m kase pye. Richard mache vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Woy, sa pè a gen la? Ban m telefòn sa. E telefòn ou genyen ki fè mwen m fout pran l. Woy, sa pè a gen la? Woy. Hey! Vin al moutre m kisa w t ap sere la. Paske m pa konnen m ap leve ti gang, m pa konnen m ap leve ti vòlè. Vin al moutre m sa w t ap sere la. M t ap sere yon bagay. Vin al moutre m. Epi pa pale avè m non. Pa pale avè m. Pa pale avè m. Sa w t ap sere la. M pa t ap sere anyen non pè a. Bon. Richard, kanpe la m pral pale avè w. Ou wè, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Lè m gaya, m ap tiye dam sa. Kòman w ap touye l la tonton nèg? E dyab ou ye? Ou nan gang? Non, non, LTA, pou sa w fè pou mwen la, kenenpòt moun ki kanpe anfas ou, mwen menm prè pou m detwi l mwen menm. Non tonton Nwèl, si tout moun t ap panse menm jan ansanm avèk ou, yo t ap kite w bò lari a pou chyen te manje. W pa sipoze panse konsa. Wi, li fè m mal. Men gras a li ki fè m la toujou, lè manman m te mouri e li ki te pran m. Telefòn sa, m pran l. Epi, m pral pale avè w. Kanpe la m pral pale avè w. M pral pale avè w. Richard, vin, vin jwenn mwen. Poze w kesyon. M ap poze w kesyon. Kisa m fè? M pa fè anyen w ap bat mwen pou granmèsi. Ban m di w bon, Richard. M pa fè anyen w ap bat mwen pou granmèsi. Richard, avan yè m ap sot legliz. Mwen rankontre w a yon eleman cheve tchang tchang. E jan m te wè nou te kache a gon bagay nou t ap sere a, pirman sa m panse a se reyalite. Kòman w fè al nan bifèt mwen, w al pran kòb mwen nan bifèt mwen? Mwen menm avè w sèlman k ap viv nan kay la. Papa, mwen menm k al pran kòb? Wi. Ou konn fè sa deja? Ou pa konn fè sa deja? Mwen menm, mwen menm ak kiyès k ap viv nan kay la? Enben papa ou konn. Pale, pale, pale! Mwen menm ak kiyès k ap viv nan kay la? Pale! Pale m di w! Pale! M ap pale, m ap pale. Pale non. Mesye a Tonton Jera konn antre anndan kay la tou. E mwen k pran kòb la? Sa vle di ou vle di m se Tonton Jera k pran kòb mwen anndan? Enben, papa, e pa mwen ki pran. Èske m konn vòlè kòb? M pral kouve Bib la sou Sòm 35 pou moun ki pran kòb la. M pral kouve Bib pa m nan. E si l pa ka ban m rezilta, Ti Richa, kòm ou akize Tonton Jera, ou menm a Tonton Jera sa n ap peye. Ban m di w yon bagay, papa. Pale, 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 m p ap leve ti vòlè, pale, m p ap leve ti vòlè, e pale pou pale wi. M ap pale. Pale. Rien que la vérité. Mèsi bokou wi tonton Moïse. Gade, ou pa bezwen rele m tonton. Ou mèt tou rele m papa. Ebyen ok mèsi papa Nwèl. E gade, e pa bliye sa, pran swen l, pa bliye. Pran swen l. Ou wè? Sweetie! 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 Ou wè nan lavi, gade nèg yo m ap travay avè yo, yo tire m pou yon vye byen materyèl. Epi vi m pli enpòtan ke byen materyèl la. Epi matmwazèl sa, machin frape l, Bondye fè l pa mouri. Li vin jwenn mwen sou pil fatra. Kounye a, si machin nan te frape m, te touye manzè la, mwen m t antrave, m t ap mouri. M t ap mouri. Non papa ou menm ou gen cheve djong djong nan tou wa wap kritike ou wap kritike moun. Ey! Aba ti Richa ap derespekte m! Aba ti Richa ap derespekte m! Aba ti Richa ap derespekte m!